Bon, m ta pral desann nan vilaj al chache nou, si nou pot tèt nou ban mwen l pi bon, pot tèt nou vini non. Bann blofè. M tande Izo, 5 segonn, kenbe zam ap tire anlè fè makak. Ou pa pot tèt nou ban mwen. Bann blofè. E kwa e politik peyi a? Nèg dwa de lòm k ap fè nou fè tenten, k fè n panse se yon afè nou ye. On pakèt vye bout fè nan men nou. E mwen k di m ap vin dèyè nou an wi, Meni. M pa janm di sa m pa ka fè. E mwen Babekyou k di m ap vin dèyè nou an wi. M di m ap met Vilaj de Dye jan m bezwen l nan leta a rekonstwi l aprè. M tande n ap fè rara pou. Nan moman la Site Solèy, tèlman leta, tèlman gouvènman pa pran responsablite l, yo pa fokis, yo pa fokis sou sa k ap pase anndan Site Solèy lan la. Se yon kantite moun wi k ap mouri anndan Site Solèy. Kounye a, moun pa plenyen pou Site Solèy, Site Solèy pa gen masak k ap fèt non, paske moun ki met zam nan men nèg k ap tiye moun Site Solèy yo se zanmi nou. E pa de moun k ap mouri Site Solèy non. M pa konprann kòman yon nèg di konsa Babekyou gen avi de rechèch dèyè l, ou pran yon nèg tankou Krisla nan Tibwa. Kòman Krisla gen avi de rechèch dèyè l la? Si pa gen Krisla pa gen Tibwa non. Ou pran yon nèg tankou Jouma nan Simon Pele. Si pa gen Jouma pa gen Simon Pele. Tout moun konn sa 117 te konn, 117 kite ba Dèlma, l al nan Simon Pele, tout moun konn sa 117 te konn fè. Al fè kidnaping, tiye moun, vòlè nan. E gras a Jouma wi ki fè Simon Pele sa l ye a. Si pa gen Iska nan Belekou, li p ap sa l ye a. Si pa gen Matyas nan Boston, li p ap sa l ye a. Si pa gen Babekyou ba Dèlma, li p ap sa l ye a. Lè w pran avi de rechèch ou met dèyè nèg sa yo, Lemè pa gen avi de rechèch dèyè l. Bon mwen m ap site non menm. Depite Pierre Lemè, ou pa gen avi de rechèch dèyè w? Ant mwen menm a Lemè, kiyès ki pi gwo bandi? Lemè se bandi a kostim, se bandi a zam? Ant mwen menm a Lemè, kiyès ki fè peyi a plis tò? M ka regle konbyen timoun mwen voye lekòl, m ka regle konbyen antèman m fè, m ka regle konbyen maryaj m fè, m ka regle konbyen kominyon m fè. E Lemè li menm? Lemè met zam nan men yon pakèt moun la k ap tiye moun anndan Site Solèy. Depite Lemè w pa bandi? Depite Lemè pa chèf gang? Kòman depite Lemè fè pa gen avi de rechèch dèyè l? Mezanmi ann resezi nou, ann kite ipokrizi a, men m ap tou di nou sa, pa panse ke paske nou gen kontwòl sistèm nan, nou gen kle sistèm nan, n ap pran tout moun pou bebe. Mwen konnen dayè nou tèlman fò nan sistèm nan, nou fè met avi de rechèch dèyè m pou bandi. Se yon fason lè nou tiye m moun ka di se yon bandi k mouri. Men m ba nou garanti m ap goumen avè nou. Bon goumen, kanpe goumen l ye. E lè m di kanpe goumen, nou panse e nan bouch, antre pou nou wè, pa kouri. Chak jou m di nou sa. Menm anndan Dèlma 6 la, nou wè m janm kouri? Kanpe goumen l ye. Depi nou antre anndan Dèlma 6, m ap fè nou kanpe goumen. E nèg Vilaj de Dye yo pè, towo gwonde a pale yo pè, yo kouri pran yon pakèt zam, yo met sou yon recho Babekyou epi yo di w men Babekyou. M pa janm di sa m pa ka fè nan vi m. Depi wè m di m ap fè yon bagay, m ap fè l. Mwen fini a sa m di a mwen menm. Mwen menm, plis 19 lòt polisye. Nan 19 lòt polisye sa yo, gentan gen 9 ki rele m, ki reponn a lapèl. Lòt 10 yo, m ap tann apèl yo. Gentan gen 9 polisye ki rele m, ki reponn a lapèl, m ap tann apèl lòt 10 yo. Mwen di sa mwen menm avèk 19 lòt polisye. On mwa, e pa on mwa m bezwen pou m pran Vilaj de Dye non. On mwa, e paske m pa vle al presipite wi. Leta a rekonstwi Vilaj de Dye. M ap met Vilaj de Dye jan m bezwen l lan. E m di moun Vilaj de Dye ki konnen yo pa annafè a moun. Moun Vilaj de Dye ki pa nan kidnaping nan, depi n tande m ap desann retire kò nou. M ap met Vilaj de Dye jan m bezwen l lan. Leta a rekonstwi l aprè. Bay rale pil zam, fè makak, di m pa gen bal. M pa bezwen bal vòlè, e bal kidnaping ki nan men nou. E bal kamyon moun nou vòlè, m pa bezwen l. E bal kidnaping, e bal vòlè ki nan men nou, m pa bezwen l. Mwen te byen di l, m pral a zam lapolis, m pral a minisyon lapolis, m pral a materyèl lapolis. Se yon challenge m te lanse, m konnen petèt ki ka pa janm respekte paske nèg isi pa renmen moun dwat tankou m yo. Nèg isi pa renmen moun dwat tankou Iska, nèg isi pa renmen moun dwat tankou Djouma, yo pa renmen moun dwat tankou Krisla. Mwen menm mwen koze di nèg sa yo dwat, nèg sa yo pa konn fè kidnaping, yo pa konn vòlè. Sa vle di mwen m t ap pran Vilaj de Dye, m t ap met Vilaj de Dye jan m bezwen l lan, leta ta rekonstwi. Bon yo pa menm ka kenbe kò yo kote yo ye a y ap fè alye. Bon kòm yo te di m pa gen bal, y ap ban m bal pou m vin atake yo. Di m kot, di m kot ki alye yo bezwen vini, m ap ba yo pasaj. Kou m konnen yo ka alye a, m pral bay alye a bwa pou yo. Bon m ba yo defi met pye yo ka yon alye, m konnen yo ka alye a, m vin bay alye a bwa kounye a. Bon m ta pral desann nan vilaj al chache nou, si nou pot tèt nou ban mwen l pi bon, pot tèt nou vini non. Bann blofè. M tande Izo, 5 segonn, kenbe zam ap tire anlè fè makak. Ou pa pot tèt nou ban mwen. Bann blofè. E kwa e politik peyi a? Nèg dwa de lòm k ap fè nou fè tenten, k fè n panse se yon afè nou ye. On pakèt vye bout fè nan men nou. E mwen k di m ap vin dèyè nou an wi, Meni. M pa janm di sa m pa ka fè. E mwen Babekyou k di m ap vin dèyè nou an wi. M di m ap met Vilaj de Dye jan m bezwen l lan leta a rekonstwi l aprè. M tande n ap fè rara, pran on pil zam met nan on recho, men Babekyou n ap boule. E mwen k t ap vin pran nou an wi. Yo pa panse e nan bouch m di m ap vin pran nou an. Kounye a, fè alye a yon nèg ki anfas mwen, epi kounye a m al bay moun nan bwa pou nou. Epi, kote nou vin bay moun nan ranfò a, moun ki konnen yo inosan kite zòn nan, m ap mete l jan m bezwen l lan. Men granmoun sou nou. Epi nou konn sa l ye deja. Moun k ap vin chache m yo, mache anfòm paske kanpe goumen l ap ye. Kanpe goumen l ye granmoun. Se yon dwa m genyen antanke Ayisyen pou m ta kandida. Se yon dwa. Men fò m teni kont de sitiyasyon aktyèl la. Sitiyasyon aktyèl la, kisa l ye? Yo mete non m nan masak Lasalin. Yo mete non m kòm moun ki gen avi de rechèch dèyè l. M gen yon kabinè davoka, fòk m kontinye fè travay yo pou avoka m fè travay lan, epi jiskaske yo retire avi de rechèch lan dèyè m, jiskaske yo retire non m nan masak Lasalin, e ke lè sa kounye a m pral gade pou m wè, èske se bon moman pou m kandida? Paske sa nou pa konprann nan peyi a, m pa oblije majistra pou m itil peyi an. Mwen menm jan m di sa menm, sa m reprezante anba Dèlma, e pa zam non, moun panse Babekyou se yon moun ka zam, e sa m reprezante anba Dèlma jodi a, m pa pè yon majistra mwen menm. M pa pè yon depite, paske m fè plis bagay pou moun ba Dèlma ke nenpòt majistra, ke nenpòt depite. E m panse nan moman opòten, si m ap kandida tout moun ap konnen, si m p ap kandida tou, tout moun ap konnen. M ap salye moun Site Solèy, yè swa k pase yon move moman jiska maten an, kote ke bandi, kriminèl, nèg ki bezwen pouvwa, nèg k ap prepare eleksyon, nèg k ap chache teren, met dife ankò nan yon pakèt kay Site Solèy. Bon, moun ki responsab òganizasyon dwa moun yo, m swete pou yon fwa fè ekilib la. Paske si nou di, si nou di e ke nou ap defann dwa moun, m panse ke moun Site Solèy yo gen dwa tou. E pa paske yon nèg se zanmi nou, e pa paske nou gen konivans avèk nèg la, e pa paske nou gen lyen politik avèk nèg la, ki fè yon nèg ap detwi tout yon pèp konsa. Yè swa nèg yo met dife kay yon pakèt moun anndan Site Solèy. A lè aktyèl la, gon pakèt moun nan Chansrèl ki oblije kite lakay yo, paske bandi gang pran tout blòk sa, nèg yo akapare yo, se terè nèg yo ap fè. Mezanmi, Leta, gouvènman, lapolis pran responsablite nou e ke pou nou gon lòt peyi e ke pou nou ba yon lòt imaj de lakay nou. Jodi a nou ap pale de, m ap pale nan videyo sa de yon distribisyon manje ki te fèt lakay mwen Dèlma 6 e ke kote gon pakèt tole k ap fèt tankou ki vle kwè ke gade yon nèg tankou Babekyou ki gen avi de rechèch. M pa pral tounen sou avi de rechèch ki dèyè m nan. Efektivman m gon avi de rechèch dèyè m. M pa pral pale de li, paske tout moun ki konnen, tout moun ki lisid, tout moun ki avize ap wè dosye pa m nan se yon dosye politik li ye. Men jodi a m vle fè nou konnen yon bagay mesye. Sispann matirize polisye yo. Paske polisye sa yo la n ap dyabolize, n ap di polisye yo se phtk, n ap di polisye yo se gang Babekyou. Polisye yo pa gen anyen pou yo wè avè m. Polisye yo vin fè travay yo nan yon zòn, kòm Dèlma 6 se yon zòn ki aksesib a tout moun, polisye yo vin distribiye yon manje nan zòn nan. Kòm lè w vin fè distribisyon manje, 250 sak manje pou yon popilasyon ki gen plis ke 10 a 20 mil moun, nou tou wè lè w voye 250 sak manje, nou wè ki kantite dezòd ki ta pral genyen. Popilasyon sa kounye an fè apèl avè m paske mwen menm dabitid manje a vini, mwen chache konn moun ki nan plis nesesite pou m fè bay li. N ap remake gen yon kote nan videyo a m ap di bay tèl moun manje a. Gen moun a, gen moun kote m kanpe m ap fè videyo sa nan Dèlma 6. Gen moun la ki gen sak diri, ki gen sak sik, ki gen sak farin lakay yo. Lè yo voye manje a vini, moun sa pa nan nesesite manje a. Mwen menm mwen sèlman kanalize polisye yo, mwen di bay moun sa a manje a. Paske malerèz sa k ap manje manje sa depi avanyè a, li te efektivman nan nesesite pou manje sa. Mwen menm mwen sèlman kanalize polisye yo. Polisye yo te vin fè travay yo. E m gen avi de rechèch m. Èske polisye yo te gen misyon pou yo te vin arete m oubyen yo gen misyon pou yo te distribiye manje? M pa plase pou m defann okenn moun, men m sèlman vle fè nou konprann, polisye yo gentan ap viktim. Gad yon bagay k ap pase Gran Ravin. Bon, nou tout fokis sou polisye yo ki vin bay manje Dèlma 6, ki vin ede moun wi. Gade yon pakèt polisye ki anndan Gran Ravin. Mesye, mwen menm depi m bay yon enfòmasyon m verifye l e mwen asire m ke dayè sou rezo sosyo yo nou wè videyo a k ap sikile. Polisye yo gen 25 jou anndan komisarya Gran Ravin kote ke nèg yo se ti bonbon e sachè dlo y ap bwè pandan 25 jou. Yo pa gen bal, yo pa gen ekipman adekwat e nou konnen kisa k nan men Gran Ravin, nou konn sa Gran Ravin reprezante. An matyè de zam, an matyè de minisyon nou konn sa k Gran Ravin. Epi nou pran yon ekip polisye nou mete anndan Gran Ravin. Ou menm zanmi m, frè m, lajan sa a menn w ap kite l pou pitit ou, pitit ou p ap ka viv li nan peyi a non paske w di w ap defann dwa moun. Ou menm direktè ki di w ap defann dwa moun, 25 jou wi polisye a gen anndan komisarya a mesye. Direktè jeneral polis la, ou se yon teknisyen, ou se yon nèg ki konn travay, pa kite politik la mennen w la. DDO, pa kite politik la mennen w la. Al jwenn polisye yo anndan komisarya Gran Ravin, al gad nan ki kondisyon nèg yo ap viv. Ap manje, ap manje ti bonbon, ap bwè ti sachè dlo. Kounye a nou fokis sou polisye ki vin distribiye manje Dèlma 6 e ke Babekyou ap moutre nèg yo men ki moun pou yo bay manje a. Bondye fè nou wè se moutre m t ap moutre ki moun pou m bay manje a, nou pa wè se vann m t ap vann manje a. Nou wè m t ap moutre ki moun pou nou bay manje a, nou pa t wè se zam mwen t ap bay moun nan zòn nan. Sa vle di kisa? On peyi gen twòp ipokrizi. Li lè pou n fini a tout ipokrizi sa yo. Nou ap detwi peyi a. Nou mechan. N ap detwi peyi a pou enterè politik nou. On nèg ou gen pwoblèm pa w a Jovenel. Rezoud pwoblèm ou a Jovenel. Mwen, mwen di sa mwen menm, se pa t nou menm m te ka goumen kont Jovenel. M pa nan PHTK non. Chak jou m repete l wi. Men paske se vòlè nou ye. Nou pran peyi pandan 40 an nou detwi l. M sot fete 43 zan m avan yè la wi. Men depi m grandi m jwenn peyi sa se twoub politik sèlman nou met ladan l. Gade kowonaviris lan la k ap mache detwi moun dans le monde entier. Wi gen moun ki di l an Ayiti, gen moun ki di l pa an Ayiti. Men pandansetan tout peyi ap pran prekosyon lè maladi a rive lakay yo pou yo konn kòman pou yo goumen kont li. M pa jwenn on grenn nèg ki di ke nou ap fè politik isi, ki di ke nou nan opozisyon, m pa jwenn on grenn nèg ki vin la, ki di konsa ke, men ki mezi nou pral pran, n ap akonpaye popilasyon an pou n pran mezi si kowonaviris la vini pou n ede yo goumen. Men m ba nou garanti aprè kowonaviris fini, mobilizasyon k pral lanse kont gouvènman pou kapote gouvènman, n ap voye kòb vin nan geto a, n ap voye zam vin nan geto a. N ap voye tout kalite moun vin pale nan geto a pou nou ka goumen pou n jete gouvènman pou n pran pouvwa nou. Mwen, mwen di sa m ap goumen anfas nou. E nou mèt kontinye fè tout traktasyon pou n detwi m. Lè m mouri m ap ba nou. Wè jan wè n pa janm ban m lapè m nan. E lè m mouri m ap kite nou fè sa n vle anba. E ba Dèlma p ap tounen Vilaj de Dye. M tou anonse nou sa. Ba Dèlma p ap tounen Gran Ravin. Nou bezwen fè ba Dèlma tounen Gran Ravin? Nou bezwen fè ba Dèlma tounen Vilaj de Dye? Jamè. Moun ba Dèlma ap viv jan w wè tout aktivite nan ba Dèlma ap fonksyone. Pa gen moun a zam ki ka vin bay moun presyon. Pa gen moun a zam ki ka vin ap fè tranzaksyon sou moun la, fòse moun ba w lajan. Ebyen, ba Dèlma ap rete sa l ye a. E ke si se poutèt sa nou rayi m ki fè n ap detwi m, kontinye itilize enfliyans nou. Paske avi de rechèch ki dèyè m nan, se enfliyans politik yon nèg ki pwisan ki di l ap defann dwa moun. Loni ki soti rapò kont mwen an, se enfliyans yon nèg ki di l ap defann dwa moun ki trè pwisan. Devan Kongrè ameriken, nèg la t al pale pou l di ke m fè masak, m fè 5 masak. Kilè gen masak? Kisa k yon masak? Nou pa janm chache sa, kilè gen masak? Jounalis sa k devan m nan la, videyo sa m ap fè a la, misye pa gen zam nan men l, li gen kamera l, li gen yon manyetwofòn nan men l. M rale zam mwen m tire yo, m fè masak. Yon pakèt fanm ki inofansiv, yo pa gen zam, yo pa gen anyen, m tire yo, m fè masak. Men 2 gwoup nèg ap goumen, nou toulède gen zam, w ap chache m pou m touye w, mwen jwenn ou pou m touye w. Kot masak la ye a? Sa n rele masak? Kilè gen masak? Nèg la di m fè 5 masak. Kot fanmi moun sa yo? Kot kay mwen boule yo? Nou menm jounalis nou pa janm al chache mennen ankèt sou bagay sa yo. Nou kraze peyi a, nou fè dyaspora yo pè vini. Dyaspora yo m ap pale avè nou. E pè yo pè yo, yo fè nou pè vini. Paske nou viv nan gran peyi, nou wè kòman moun viv. Le jou nou chwazi tounen gen sekirite nan peyi sa, moun yo konnen nou ka chanje peyi a. Mwen m toujou kwè nan dyaspora yo ka chanje peyi a. Yo p ap kite nou vini, paske si nou vini, e ke nou sistèm santi sa, sistèm kowonpi sa ap tonbe. Se yon sistèm santi, yon nèg di m fè 5 masak, kot prèv yo? Avi de rechèch dcpj met dèyè m nan, se an fonksyon de rapò e mesye tou pwisan an fè, li mete non m, li di m fè 5 masak. Epi dcpj menm pa bezwen konnen, li gen koulwa pa l anndan dcpj. Yo mete yon avi de rechèch dèyè m. Men sa polisye yo gen pou wè avèk manje yo te vin distribiye yo? Alò menm moun k ap fè rapò sa la, li pa janm fè yon rapò sou polisye Gran Ravin yo? Ou pa janm fè rapò sou Chansrèl, gon pakèt moun ki ap mouri. Depi fevriye 2019, gon pakèt moun k ap mouri anndan Chansrèl wi. Nèg yo pran kay yon pakèt moun, nèg yo boule kay yon pakèt moun, yo met yon pakèt moun deyò, nèg yo ap koupe tèt moun anndan Chansrèl. Ki moun ki defann moun Chansrèl? Ki moun ki defann moun Riyèl Dechan? Ki moun k ap defann moun nan Boston kounye a? Yè swa yo met dife lakay yo. Pa gen rapò pou moun sa yo? Paske se zanmi w k ap fè masak yo, paske se zanmi w k ap prepare eleksyon, ou pa janm fè rapò sou sa. Mwen menm pou yon fwa, m pa plase pou m defann polisye yo, dayè polisye yo granmoun tou, yo antre nan yon enstitisyon, nèg la konnen depi le jou ke li te gradye a l se granmoun e chèf li ye. Polisye yo pou kont pa yo a pran desten yo an men, polisye yo pou kont yo a defann tèt yo. Mwen m vle lemond antye konnen. Si m t ap travay pou Jovenel e pa konsa m t ap kanpe. E si m t ap travay pou Jovenel m pa t ap revoke. Nou ban m tout kalite dosye. Men jounen jodi a m kòmanse revòlte mwen menm. E lè m ap revòlte, m ap met pye m atè sovaj. Nou mèt kwè m wi. M ap revòlte la, m ap met pye m atè sovaj paske nou pa ka fè yon peyi sa. Se gang, se bandi ki gen lavwa o chapit. Se chimè ki gen lavwa o chapit. Bon, pou la premyè fwa mwen m ap site non misye. Èske Enso pa bandi? Enso Fò Dimanch. Enso pa bandi? Kounye a ou menm antanke jounalis al mennen ankèt konn kiyès ki Enso a. Ou janm tande yo fè yon rapò sou Enso? E Enso k ap dirije Fò Dimanch wi, k ap dirije tout blòk 1 an la wi. Tout kontenè w wè k pa ka pase, tout moto y ap vòlè, tout kidnaping k ap fèt, aviyasyon. E Enso k ap fè yo wi. E nèg Enso k ap vòlè anba a konsa wi. Ki moun ki goumen kont Enso? Ki moun ki kanpe kont Enso? Janm gen yon rapò k soti kont Enso? Vilaj de Dye, moun pa ka fonksyone, kidnaping ap fèt, machin ap vòlè, y ap koupe tèt moun. Ki moun ki janm site non e nèg Vilaj de Dye? Kot rapò k soti sou Vilaj de Dye? Gran Ravin! Bon, nèg la tiye 2 polisye, epi yo di w konsa gen masak ki te fèt Gran Ravin ankò. Domaj kolatero fèt wi, epi nèg la di w gen masak ki te fèt. Sa vle di, sa k ap pase jounen jodi a nan peyi a, twòp ipokrizi mesye. Twòp ipokrizi paske n ap, nou gon sistèm ki nan men nou, n ap peze souse, nou ap rich nan sistèm nan, Nou ap vòlè nan sistèm nan, epi nou pran pòz ap mande pou chanje sistèm nan. Men kowonaviris rive, mete pye nou atè, vin ede moun ba Dèlma goumen kont kowonaviris lè l rive. M pa wè nou youn. Moun ki pral gen pou yo gad videyo sa, sa pral depan de ki lè w ap gade l, jan nou toujou fè l lan. Mwen toujou salye tout dyaspora yo, e m p ap janm bouke salye nou paske san nou menm, mwen di sa deja, mwen menm pèsonèlman m pa t ap ka kenbe si pa t gen dyaspora, e moun nan kominote kote m ap viv lan pa t ap ka kenbe. M ap pwofite salye tout dyaspora, m ap salye kominote ayisyèn k ap viv ann Ewòp la, espesyalman moun ki an Frans yo, e avèk maladi kowonaviris lan k ap sakaje mond lan. M ap salye moun k ap viv Kanada, moun k ap viv Etazini, moun k ap viv nan Antiy yo, Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, moun Chili yo, moun Brezil yo, nou konn kòman sa ye, nou konn bagay yo pa fasil. M ap salye nou. E m ap pwofite salye moun k ap viv ann Ayiti yo, jan nou chak gen fwa m gen okazyon pou m fè l.